Bon, pou komisè gouvènman an, m panse mèt la ap fè yon bon travay, men fòk mèt la pa kite, fòk komisè a pa kite nenpòt moun ba l de konsèy ki a lankont de la popilasyon. Bon, konsa m ka di l an kreyòl. Paske ban m di w yon bagay, nou nan yon peyi ki gen pwoblèm gaz pa ka antre, bandi anpeche gaz pase. Se sou bato ke komèsan yo ap fè gaz pase, ke yo peye trè chè pou yo rive Jakmèl. E kounye an la, gen de nèg ki al pran gaz, yo pase pa Segen, yo pase nan vye wout la, yo fè 3 jou, menm 4 jou menm, pou yo vini avèk yon 50 galon gaz dèyè moto yo. E men menm, Edo Zenny, m ap toujou di, fò n pa twò peze manmèl bèf la. E komisè a, se pa yon kesyon, si w wè m ap di l se yon moun k ap travay, se pa yon kesyon moun pa. Se yon komisè gouvènman, nou dwe ede l e travay. La a, m ap di komisè gouvènman an, e sa se yon move kalkil. Paske li mete plis e pwoblèm olye ke l rezoud. Paske si te gen gaz nan ponp, pa t ap gen gaz deyò nan lari. Pa gen gaz. Donk mentnan, moun yo lan kache, e gaz monte 400 dola. Donk, komisè gouvènman fè yon erè la. E men menm li menm. Desizyon an pa ale avèk moman. Moman an pa pwopis. Sa vle di ke se yon peyi ki an difikilte. Se menm jan avèk direktè dwàn nan, Pòtoprens, ki koute FMI, epi ki monte pri tout machandiz nèt. Zonyon, diri, machin, moto, kiyès k ap peye l? Mwen Edo Zenny komèsan, m p ap pèdi. Ou konn kiyès k ap peye l? Se konsomatè final la. Pa egzanp, lè m antre yon motosiklèt la, m te konn vann li 10 000 dola, 20 000 dola, 25 000 dola. Kou yo monte pri a, m pral takse pri m pou m pa pèdi, paske se komèsan m ye. Ou ka toujou jwenn yon 500 dola mwens lakay mwen. Men m ap takse w pou m pa pèdi. Sa vle di ke ladwàn nan mèt fè m peye yon machin 200 000 dola, m ap takse l pou m rantre 200 000 dola. Donk, m panse komisè gouvènman an la li fè yon ti erè la. Ou konseye komisè a retounen sou desizyon an, senatè? Kòm se chèf, li ka pa ka retounen sou desizyon an piblikman. Men m ta prefere l met lòd ladan l pito. Jan nèg yo ap vann li an, e fè nèg yo ranje yo, pa kite yo stoke e nan lakay yo, fè stoke. Kòmsi fon chikin bò. Men monte gaz la la, ou fè gaz la monte, e m pa kwè ke komisè a te wè sa. Senatè, gen de moun ki gen dwa ap tande w la, li wè ou kontrè avèk lwa 20 alò desanm 1986 lan, ki 1946 la ki entèdi mache nwa. Enben, lè sa peyi a t ap mache. Nou te gen yon peyi, dwàn nou te ouvè, pò te ouvè, e ou pa t gen pwoblèm konfli denterè avèk la Repiblik Dominikèn, ou pa t gen nèg ki t ap kraze yon peyi. Jodi a yon peyi kraze, se sov ki pe yo rele sa. Pa gen lwa anndan peyi an kounye a. Se yon ansyen senatè k ap pale. Lwa yo tonbe. Mentnan se lanarchi. Pa gen demokrasi. Pa gen diktati la. Ou pa panse yo ka entèprete sa? Jan yo vle. Entèprete l jan yo vle. Ou di pa gen lwa. Men, èske gen lwa anndan peyi an? Èske gon bagay k ap mache anndan peyi an? Lajistis p ap mache, lapolis p ap mache, komès p ap mache, lekòl p ap mache, prizon, y ap mande w manje pou prizonye anndan. Kisa k ap mache anndan Ayiti? Pa gen anyen k ap mache. Donk jodi a, fò n dakò ke gen de lè n pa peze sou akseleratè a. E se sa fè m mande komisè gouvènman an, antanke yon moun m wè k ap travay, k ap fè de bagay, mwen mande li, m pa ka mande l pou l retounen sou desizyon an, paske se yon chèf mwen te ye. Li difisil pou m mande yon chèf pou l retounen sou desizyon li, men Li kapab abreje l, li kapab kalme, paske lè li mete li, lendi maten, gaz la monte 400 dola. Gaz la t ap vann 200 dola sou le mache. Lè li monte li 400 dola. Donk, kisa l fè? Desizyon sa plis fè tò. Men byen si, se konjonkti lan. Lè w t ap pale m de 1946, tout ponp oubyen tout kote mache nwa, pa t ka gen mache nwa. Men lè sa te gen pwodui, te gen magazen Leta, te gen pwodui anndan peyi a. E lè sa fè yo te di w pa ka fè mache nwa. Men kounye a, popilasyon pa ka jwenn pwodui. Donk nou pa ka mande nou pa achte yon gaz nan lari. Enben, si w mande pa achte gaz nan lari, fòk Leta met gaz. Fòk Leta debloke